Zanmi m yo, kouman nou ye? M salye tout moun. Non pa m se Jean, m panse nan dènye moman sa yo, gen anpil kesyon k ap poze sou zafè natiralizasyon. Alòs m panse ti videyo sa a m pote l pou nou yon fason pou m kapab eklèsi nou enpe sou zafè natiralizasyon. E sitou gen moun tou ki bezwen konnen sou paspò brezilyen, kòman yo kapab fè pou yo natiralize. E se yon bagay m toujou di anpil moun, m toujou di anpil moun, sitou pou moun ki toujou ap poze m kesyon, ki toujou ap ekri m yo. E ki diferans ki genyen ant lè yon moun pran wout pou ale Meksik, pou antre Ozetazini, avèk lè w natiralize? Alòs m panse garanti w genyen lè w natiralize, ou pa gen lè w pran wout pou al Meksik lan. Paske ou menm ki pral Meksik, ou gen tout risk pou pèdi lavi w, paske se yon kote ki gen anpil lye danjere. Alòs, ou se yon moun ki prale antre lavi e lamò. Alòs, m p ap janm dekouraje yon moun ale. Men konsèy mwen pou nou menm nan moman an la, se yon bagay m toujou di nou, moman fè a cho a, se moman pou nou bat li. Nan peyi Brezil gen anpil opòtinite. Se pa rete ap di monchè, a jan m ap gad la Brezil pa gen opòtinite, se toujou ou menm kisa w ofri? Kisa w ofri? Kiyès ou ye? Fò w konn kiyès ou ye, fò w konn kisa w ofri. Nan fason sa Brezil gen anpil opòtinite, opòtinite nan peyi nou pa genyen. E m p ap di k p ap janm genyen non, men pou moman la poko kapab janm genyen opòtinite ki gen nan peyi Brezil. Men ou menm, kiyès ou ye? Kòman w pral resevwa opòtinite sa yo? Kòman w ap prezante w pou w kapab resevwa opòtinite sa yo? Paske gen anpil nan nou menm ki renmen kritike olye nou fè yon efò pou nou kapab avanse. Gen anpil nan nou ki wè, a monchè, al natiralize l ap pran m twòp tan, pito m al bre, pito m al o Meksik, pito m kreye yon mwayen pou m al Ozetazini. E nan moman sa a, n ap gade n ap wè isit nan Brezil, tèlman gen Ayisyen ki pran lajan labank, yo pran yon pakèt lajan labank pou yo pati. E pandan ke yo konnen yo p ap retounen isi. Sa se peche li ye. Nou pa dwe fè sa. Paske gen lòt Ayisyen ki dèyè tou ki kapab peye pòt kase akoz de nou menm. Men pou nou menm ki vle natiralize, yon moun ki ta gen difikilte, pa kite raketè manje lajan w. Paske gen yon seri de Ayisyen, olye pou yo ta ede w, yo pito fè rakèt avè w. Yon bagay ou kapab jwenn gratis, yo fè milyon ve sou tèt ou, paske w pa konn anyen de li. Men m ap di nou sa zanmi m, ou menm ki vle natiralize w, dokiman ki plis difisil pou jwenn nan moman an, se yon sètifika de bòn vye mès, ou di mwen se yon dokiman nan dcpj an Ayiti. E dokiman sa w ap pase l nan ministè dè zafè etranjè, w ap pase l nan anbasad Brezil lan nan peyi Dayiti, yon fason pou l kapab valid lè l rive nan peyi Brezil. E lè l fin rive isit nan peyi Brezil, w ap pran dokiman sa, w ap tradui l an pòtigè, paske isit yo pa pale franse. Paske pou al nan Cartório avèk yon dokiman pou yo legalize l pou w fòk yo konprann sa ki ekri ladan l lan. Ki vle di yo pa ka legalize yon dokiman nan Cartório pou ou pandan ke li an franse. Ou sipoze tradui dokiman sa a ki an franse an pòtigè e pou Cartório kapab legalize l ba ou. Tradiksyon sa w pral gen nan men w nan ki pase nan Cartório ansanm avèk dokiman ki soti an Ayiti an, li pral valid pou w pote l ale nan federal. Men pa bliye se pa sèlman li menm w ap gen bezwen. Men se li menm ki pi difisil paske nou gen yon peyi ki se yon peyi fòkè, nou gen yon peyi ki pa kanpe sou anyen. Nou gon Ayiti, mèt la, w ap gad kounye a pou jwenn yon grenn viza, mèt la fò w ap peye nenpòt 1500 dola pou te yon bagay ki te prèske ki ta 60 dola an Ayiti. Tèlman peyi nou pa bon, peyi nou pa bon menm. Peyi nou pa bon menm, mesye. Ko manman, kot peyi nou prale? Kot peyi sa prale? Peyi sa pa ofri nou anyen non. Alòs, yon moun ki kite Ayiti, mèt la, kreye yon mwayen pou viv, kreye yon mwayen met entèlijans ou deyò. Pa sèlman ap kreye mwayen pou tiye tèt ou, men kreye yon mwayen tou pou w montre lavi an kiyès ou ye. Kisa w gen pou ofri lavi an? Alòs, opòtinite ki gen isit yo, mwen menm, m vle nou resevwa yo, pou nou akeyi yo. Men pou nou akeyi yo, fò nou konn kòman pou nou akeyi yo. Dakò? Paske gen anpil Ayisyen ki pa renmen kolabore ak Ayisyen. Gen anpil Ayisyen ki egoyis. Pafwa, lè gon Ayisyen ki kapab ede yo, toujou, a non, entèl, pito se yon blan ki alawotè pou ede yo. Paske gen anpil Ayisyen ki egoyis. Men m ap di nou sa, se pa lajan m ap fè avèk okenn Ayisyen. Okontrè, se konsèy m ap pote pou nou. Se konsèy. Yon Ayisyen ki vle natiralize w, chache fè dokiman sa avan, apre sa tout lòt dokiman yo.